Bonjour et bonsoir à tous. Depi kreyasyon mond la, gen anpil bagay ki enkwayab k ap pase nan mond la. E lòm kreye pwòp fason pou l viv. Gen sa tou, se jenerasyon an jenerasyon k ap fè l. Depi egzistans lòm, sèks se sèl mwayen ki rann plezi lòm pi fasil. Mond la ap devlope, lòm fè sèks devlope tou. Yo modifye fason yo fè lanmou e yo envante lòt bagay ki pou fè plezi sa pi bèl. Men nan moman sa, moun yo itilize felasyon plis se ap fè sèks. Men nan videyo sa, mwen vin fè w konprann kisa ki felasyon e ki kote mo sa sòti, ki fi ki fè l plis nan mond la. Mwen swete w gade videyo sa jiska lafen, like videyo a si w apresye ide a e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se sèl fason w kapab ede nou avanse. Felasyon, Mo sa vini nan mo laten ki vle di fella, ou kapab di suse e tete. Pou n kòmanse, pa fi avèk pa gason an, kiyès ki bay plis sansasyon? Bay repons la nan espas kòmantè a e m ap reponn ou. Felasyon ou ti bèf, se yon rapò bikojenital yo plis pratike l sou sèks maskilen. Mo sa defini yon gran nonb dekspresyon ou de tèm familye, tankou ponpe, resevwa ou done. Menm bèt yo arive fè felasyon. Ou plis jwenn li nan fanmi chòvsouri. Felasyon an, se yon pati seksyèl ki vrèman danje, ou kapab pran enfeksyon lè w ap fè l. O dizuityèm syèk, revolisyon sèks la pral fèt nan ane 1970. Savan yo panse, felasyon an se yon devyasyon seksyèl ou twoub fizyolojik. Nan lantikite womèn, yon moun pa t gen dwa fè felasyon. S on zak honteuse. Mo felatè a itilize kòm yon ak enjistis. E si w fè sa, y ap pini w, ou kapab mouri. Men e pa nan moman sa. Ann fè yon ti retounen dan le tan. Sou tan Adan ak Èv, pa t gen felasyon. Li ta pral kòmanse sou Ejip antikite, yon peyi ki te konn panse. Men se pa bagay pou ri sa. Mwen m wè son bagay ki tris. Fi ki fè l plis nan mond la, ki se rèn Klewopat, sou Lejip antikite. Klewopat se rèn Ejip nan epòk sa. Rèn Klewopat fèt 69 avan Jezikri. Li te gen 2 frè, 4 pitit. Li ta pral mouri 12 out 30 avan Jezikri. Li te devni yon fanm selèb. Rèn Klewopat te gen yon gwo bouch e li te fè felasyon pou 100 gason nan mond la, paske se tout pasyon sa. Koze gason fè la wi. Gade koze. Ou pa tande? Nan epòk sa, sè te konn marye avèk frè. Si n ap eksplike w de divinite, n ap rive nan istwa de Osiris, wa dè mò, e Sèp. Sèp te touye gran frè l Osiris, e Isis t ap chache kò Osiris pou l te ba l lavi. Li te arive jwenn li san peni. Dye Anibis te kreye yon peni atifisyèl pou li, men madanm li te fè yon felasyon pou li e li arive jwenn lavi. Chache a nou jwenn ni, sa n t ap chache a nou jwenn ni. Ann Ejip, ti bèf senbolize la Renesans. Epòk sa make fen di Mwayennaj. Se lè sa tan modèn nan ta pral parèt. Ti bèf ta pral pèdi valè l akoz legliz ta pral fouye bouch nan sa. Ant senkyèm e onzyèm syèk, tout sa w ap fè fòk ou kontakte legliz. E sèks se la pou te fè timoun sèlman. Si yo ba ou ap fè sa, w ap kondane avi nan prizon. Pou kounye a, se legliz yo t ap kondane. Lè nou rive nan diznevyèm syèk, moun yo pa t ka pratike ti bèf ni avèk madanm ou oubyen avèk mari w. Mesye yo te oblije ale yon kote ki gen fi k ap fè sa pou kòb. An 1986, yon gran aktris ta pral fè ti bèf gen popilarite. Li ta pral mete yon peni nan bouch li devan yon kamera. E sa te fè anpil pale nan mond la, anpil medya te kontakte l pou plis pase 700 entèvyou. An 1998, Ozetazini, ta pral gen yon gwo pale anpil nan zafè felasyon, akoz Monica Lewinsky ta pral souse l pou prezidan Bill Clinton, nan biwo misye menm. E sa k fè, felasyon ta pral gen yon gwo popilarite nan mond la paske anpil gwo moun fè l. E lè sa a, yo ta pral itilize l nan videyo e moun yo pa t pè pale de peni e yo pa t pè pale de felasyon. Mèsi a chak grenn nan nou ki te gade video sa jiska la fen, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like video a si w te apresye ide a, e pataje video sa avèk fanmi w zanmi w pou plis moun ka wè l.